Bonjou tout moun. Bonjou a tout super branche, super abòne Fredi Bon Nouvèl. N ap di tout moun ki poko abòne, silvouplè, ban m love la. Jodi a, nou vini avèk yon tit ki se katriyèm stimulus e kisa w ap bezwen pou voye bay prepare w pou tps. Gen yon posibilite pou gen katriyèm stimulus. Lè nou pale de katriyèm stimulus, n ap pale de chèk yo toujou voye bay moun yo chak dirèk pèyman. Gen 26 palmantè ki ekri prezidan pou voye yon kòb bay pèp la. Yo di Mezon Blanch pou degaje yo pou yo apwouve yon katriyèm stimulus. Men nou konnen repibliken yo toujou pa negosye a sa. Repibliken yo di si yo bay katriyèm, si yo bay kòb, sa ap fè moun yo rete lakay yo, sa ap fè moun yo pa vle al travay, sa ap fè moun yo parese. Yo chèche tout lap ti bèt. 26 palmantè sa yo mande pou prezidan pou yo apwouve yon kòb chak mwa ki pou al jwenn moun yo. Lè yo pale de kòb chak mwa, yo di yo pa bezwen fòseman kounye a pou yo chita chak tan pou y ap negosye, chak negosyasyon yo toujou gen pwoblèm, e repibliken yo ap bay pwoblèm, e lòt demokrat ki pa asepte ap bay pwoblèm. Yo di ann tou fè sa. N ap chita, n ap negosye yon kòb, lè unemployment lan desann epi pou kòb sa tou koupe. Kisa prezidan di li menm? Prezidan di li ka dakò, li ka pa dakò. Nou konnen gen yon petisyon ki siyen pa 2.5 milyon ameriken ki mande 2000 dola pa mwa. Petisyon sa te mete ouvèti pa yon restoran, yon onè restoran ki te di Ameriken ap soufri, gen posibilite pou yo bay 2000 dola. An nou siyen yon petisyon. Aktyèlman, pandan n ap pale a, petisyon an gen 2 500 000 moun ki gentan siyen l. N ap swiv tout detay sa yo. Nou pa konnen èske sa ap posib. Men afè 2000 dola, li nètman diferan pa rapò avèk pozisyon nèg yo, paske nou gentan konnen kòman repibliken rondong, nou gentan konnen kòman nèg sa yo ye. Yo pa vle bay menm yon chèk pa mwa, epi menm yon chèk pandan yon tay, yon one time payment, epi ki dire pou yo ta asepte negosye pou 2000 dola pa mwa. Sa li nètman diferan, li nètman enposib. Li nètman enposib. Nou pral gade avèk moun TPS yo ki dokiman n ap bezwen pou nou voye bay preparè nou. TPS, li trè enpòtan pou tout moun ki sou TPS konnen bagay sa. Ou bezwen 1. Nou gen, an nou di, an nou site non kategori moun ki genyen sou TPS. Nou genyen moun ki te overstayed. Nou genyen moun ki te pase pa fwontyè. Nou genyen moun ki te fè azil. Pa egzanp, pou moun ki te la lontan, N ap bezwen alien number, social security, nan vil ou te fèt la, avan ou te, egzanp, lè w di vil ou te ye avan w te antre isit, ki kote w te ye, ki kote w te estatiye w, paske nou konnen si ou te yon kote, ou te gentan bay enfòmasyon sa yo, yo te nan sistèm nan, fò w rebay tout menm enfòmasyon sa yo. Pou yon moun ki pase sou fwontyè, fò w pa bliye tout enfòmasyon ke ou te bay yo, yo trè enpòtan, piga w al bay yon lòt enfòmasyon ki diferan. Fòk ou di tout kote w te ye avan w te antre Ozetazini, si w te gentan di yo deja. W ap bay enfòmasyon sou maryaj ou, sou timoun ou, konbyen timoun ou genyen. Tout bagay nèt, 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 se trè, trè enpòtan. Moun viza, ki bò w te antre, nan ki èpòt ou te pase, dat ou te antre a, kote w te antre, fòk ou di tout bagay sa yo, paske si w pa di yo, ou ka gen pwoblèm. Si w te an removal, fòk ou bay ki bò, w ap bay dat ou te parèt, kèlkeswa si yo te gentan depòte w, bay tout detay, pa chanje pawòl. W ap bay enfòmasyon sou timoun, sou tout bagay nèt ou te genyen. Tout sa w te konnen ou te genyen, ou te bay sou premye enfòmasyon lè, egzanp, e moun ki te nan pòt la te kenbe w la, fòk ou bay tout bagay sa yo. Nou piga nou bliye pou nou fè erè. Mwen swete nou bòn chans e n ap konnen nan jou ki vini yo kilè yo ouvri pou yo resevwa tout enfòmasyon yo. Men pa bliye, aktyèlman nou ka kòmanse voye tout enfo nou bay preparè yo. Preparè yo, yo menm ka kòmanse tout aplikasyon met la. Si gon koreksyon, avan l voye l ale, l ap jis fè koreksyon an. Men si nou bay tout bagay sa yo, nou gentan bay tout enfòmasyon sa yo, lè preparè a li menm li pral travay pou nou, li pa pral nan bezwen rele nou chak jou nan telefòn pou ap di nou voye sesi, voye sela, voye bò isi. Mwen trè kontan te avè nou pou ti enfo sa yo. Mwen mande nou ankò silvouplè, bay yon like, bay videyo a yon pous anlè, silvouplè zanmi m yo. Kòmante, kite yon ti kòmantè pou nou, kite yon ti pawòl pou nou. Epi pa bliye pataje enfòmasyon sa yo avèk yon lòt zanmi, l ap trè itil li.